Kote y ap plimen kòdenn, poul pa ri. Kowona pa yon jwèt. Tout Ayisyen, pwoteje tèt nou. Koute otorite yo, mete kach ne, lave men nou. Pwoteje fanmiy nou, pwoteje zanmi nou, paske kowona pa yon jwèt. M ap pwofite ti okazyon sa a pou m di nou yon pwovèb ayisyen yo itilize anpil, ki se yon pwovèb negatif, ki fè anpil efè sou tout Ayisyen k ap viv nan teritwa ki toujou itilize pwovèb sa. Èske w konn ki pwovèb li ye? Gen anpil Ayisyen ki toujou di tout koukouy klere pou je w. Sa se pwovèb la. Èske w konn kisa yo di w lè yo di w tout koukouy klere pou je w la? Lè Ayisyen an rete li di w tout koukouy klere pou je w, ebyen se yon fason ke li demontre w ke li menm li pa vin pou ede w. Sa vle di, se fè byen pou tèt pa w. Sa l gen pa pou ou. Paske l gentan di w tout koukouy klere pou je w. W ap gade koukouy yo, w ap wè chak gen de grenn limyè nan tèt yo. Si yon koukouy ta pèdi limyè pa l la, sa vle di li p ap ka fè byen pou tèt pa l. Ebyen, anpil Ayisyen itilize pwovèb sa a. Mwen ta swete w jodi a, ou menm ki Ayisyen pa itilize pwovèb sa a. Pwovèb ki di tout koukouy klere pou je w la. An nou len ede lòt. Pou fè fas ak pwovèb sa a, m ap ban nou yon pwovèb pozitiv. Men anpil chay pa lou. Se sa pwovèb la di, men anpil chay pa lou. Ebyen, si men anpil chay pa lou, ou kapab ede frè w la, pa di tout koukouy klere pou je w. Itilize pwovèb sa a pito zanmi mwen yo. Si w itilize pwovèb sa a, w ap ede zanmi w, men anpil chay pa lou. Ou kapab wè zanmi w la ap leve yon chay, ou mete men w ou ede l leve l. Sa vle di, men anpil chay pa lou. Men, olye ou itilize pwovèb ki di, tout koukouy klere pou je w la, itilize pwovèb sa. Gen yon dezyèm pwovèb Ayisyen yo itilize anpil. Yo itilize l nan lòt peyi paske yo ka tradui l. Èske w vle konn kiyès li ye? Si w vle konn kiyès li ye, ban m yon like, abòne, pataje, m ap di w kiyès li ye. Ayisyen yo gen yon lòt pwovèb ke yo itilize, yo di w degaje pa peche. Ò, lè yo di w degaje pa peche a, menm si moun nan ap vole, lè yo di w se degaje l ap degaje l, li pa peche. Menm lè ke moun nan marye, li kite mari l lakay li, l al kouche ansanm avèk yon patnè, li di w se degaje l ap degaje l, sa pa peche. Pa itilize pwovèb sa nan lavi w, si w vle chanje lavi w. Yon pwovèb pozitif ki mache ansanm avè l, sa w pa renmen pou tèt pa w, piga w renmen l pou frè pa w. Sa vle di pwovèb sa mache ansanm avèk lòt pwovèb negatif sa a, ki se degaje pa peche. Olye w itilize pwovèb sa a, itilize pwovèb pozitif sa a pito. Sa w pa renmen pou tèt pa w, piga w renmen l pou frè pa w la. Yon pwovèb negatif ke Ayisyen yo itilize ankò ki se. Se pa mwen k ap vin ranje peyi a. Mezanmi! Pwovèb sa kraze nou. Sa vle di depi moun nan jwenn yon bagay ki pa t fèt, li p ap fè l paske se pa li k ap vin ranje peyi a. Se sa ke l toujou di. Pwovèb sa p ap ede nou nan anyen, pa itilize pwovèb sa ankò. Se sa k fè majorite Ayisyen pa peye taks, paske yo di se pa yo k ap ranje peyi a. Si yon bagay pa t fèt, se pa yo menm k ap pral fèt, paske yo di se pa yo menm k ap ranje peyi a. Men mezanmi, ann pa itilize pwovèb sa yo. Gen yon pwovèb pozitif ki di, fè byen tout tan w kapab. Ebyen, tout sa w ka fè, ou ka fè l, menm si w ap di se pa ou menm k ap vin ranje peyi a, m ap di w pa itilize pwovèb sa ankò, paske li p ap fè w byen.